ke yo ta rete nan vòlè a, medam? Hee, peyi sa pa gen jistis vre non. Mouche sa nan lari. Jakit la. Mesye sa e sa sèlman fè. Mesye sa te vòlè yon kòb mwen sou yon moto. Men m pa konnen kidnape l te bezwen kidnape nou, l annik kanpe l di moto an pa l. Ban nou kòb la. Ebyen oke, ebyen oke. Vòlè, misye bezwen fouye nou nan wout la. Fouye l bezwen fouye moun. W ap kontre moun k ap kase dan w tande. Oh oh. Hee, Bondye gen lanmou wi. M panse nou pa rekonèt li wi. Kòman? Nou bouke kwaze ansanm avè l, bon e ti fi a ou konnen madanm ni an. Oh non, ou konnen e menm yo menm nan. Mwen menm daprè mwen menm lè n ap pale de Jaki m panse nou pa t janm konnen si Jaki te vòlè. Pa konnen piti. Bon kounye a ou konn sa madanm sa fè pou l lage l la? Antouka. Bann moun fou, ban m pran tan m gade nou. Li tou soti prizon. Oh oh, y arete w ankò ti vòlè. Y ap pran w, y ap pran w, y ap pran w. Flo. Latil. Kot matant mwen? M pa konnen non. Ok. Jackie, ki pwoblèm ou ansanm avèk matant ou? M pa gen okenn pwoblèm avèk matant mwen non. E kòman w fè se konsa w ap pale de li? Flo, m nan prizon, men yon fwa m pa janm wè w mete pye w nan prizon al wè m, pa vre? M pa konn si w te nan prizon non. Ou pa t konn si m te nan prizon? Non. Dayè m pa t la, m t a papa m. Ou t a papa w? Wi. Epitou, lè l t al wè w la, sa l t ap fè pou ou? Pa t kesyon sa l t ap fè pou mwen. Se kouzin mwen. A bon? Kouzin ou? Poutan, lè ou t ap byen pase ansanm avèk Joe, yo pa t konnen. Se vre m konnen bagay Joe sa, li fè w mal. Men m vle w sispann sa nan tèt mwen, oke? Men ou pa konnen ki valè soufri m soufri pou ou tou, lè w te nan prizon an. Se nòmal pou w soufri paske se renmen w te renmen m, pa vre Flo? Wi. Ou konn sa k dwòl lan? Li pa menm konn sa m fè pou w lage m. Se paske w renmen m ki fè ou fè tout mwayen posib ou lage m, Mitch. Jackie, m pral sòti wi. W ap sòti ansanm avè m? Non, m p ap sòti. N a pale talè. N ap pale talè. M ap rantre anndan m pral pran valiz mwen. Dakò. Flè, pa okipe Jackie k ap pale anpil, oke? Dakò. Bon, m pa moun non. Kòman sa? Pou madanm mwen konnen m nan prizon, menm yon fwa, menm yon fwa li pa met pye. Èske l pa t konnen? Wi. Si l pa t konnen. M pral fè yon ti wouch ak li, oke? Dakò. Manman m genlè te mete mesye sa nan prizon pou li. Vakans ou fini wi Kimberly. E sa m wè wi, sa fè n mennen m la? Wi nou mennen w la pou n vin pran dènye plezi nou fè w dènye enjoy avan w vole. Ou satisfè de ti vakans sa w te vin pase avè nou an, mwen menm avèk madanm mwen? Un peu wi, m pa t vle n kite m poukont mwen. Nou pa kite w poukò w, ou konnen ke nou gen ti bagay pa nou pou n jere antre nou. Mwen menm gen travay mwen, fòk mwen al travay. Madanm mwen li menm, li gen ti afè pa l pou l jere, e pa yon fanm ki prèske Ayiti souvan. Se yon lè konsa l antre, l vin ban m yon ti vizit, nou pase yon ti tan ansanm. Alò e sa k fè w ka santi w yon ti jan pou kò w nan kay la. Swete l pa konsa lè m tounen ankò. Pa menm menm. N ap priye Bondye pou sa, pou w ka jwenn plis moun oubyen pou w ka jwenn yon timoun nan kay la. Santi l pa vle m santi k fè sa wi. Se menm sa si m pa t pote pou kont mwen non. Mache fò santi pou kò w. Enben, m t ap gen moun pou m pale, m t ap gen zanmi, lòt bagay, bagay konsa. Bezwen zanmi, bagay sa yo pou enjoy ou. Bon, moun pa fèt pou kont yo, èske w pou kont ou? Ou pa gen madanm ou avè w, ou pa konn pran plezi avè l, pale avè l de tout bagay, m bezwen moun tou. M pa di m bezwen yon moun menm jan avè l non, men m bezwen moun tou. Ou poko nan laj pou bezwen moun tou. Ou bezwen de twa ti zanmi, lè w vin la pou jwe bagay sa yo. M pa nan laj pou m jwe ankò, m jis bezwen moun pou m pale, m kòmanse rive nan yon laj k ap monte. Alò ou konnen mèkredi m oblije mennen w ale paske matant ou Djoulie te di m ke fòk ou vini paske lekòl pral ouvri donk m sipoze mennen w ale. Donk m te kontan ti moman sa n te pase ansanm nan. Mèkredi sa? Wi, mèkredi sa. Mèkredi si Dye ve. Ah, m pral lekòl lendi. Lendi. Bon, medam, nou santi n ap respire yon bon lè wi la. Pa vre? Oui chéri, je me sens bien là. Se dwa m sa, pou m mennen madanm mwen sòti, vin pran ti plezi. E pitit fi m Leisha tou. Ya, talè la m pral pran bikini m nan m abiye m al benyen. Ou te vin a bikini cheri? Oh, m panse a bout chòt wi w ap benyen Leisha. Wi, m vin a bikini. Oh, ou vle m met yon dra sou mwen pou m al benyen an? Ah cheri, se jis pou fè ri. Ou konnen m toujou kite w avèk tout volonte w. Fòk ou pran ti lwazi w, fòk ou enjoy w. An pasan, m gen yon nouvèl pou nou wi. Nou konnen Jackie libere. E vre? E wi, Jackie libere. Oh, m twò kontan, m twò kontan pou li. Wi, anfen, anfen, Jackie libere. Ah bon? E fò n al wè l. Bon, pa gen pwoblèm. Demen si Dye ve, o pti jou, m ap mennen nou al wè Jackie. Ya, ya, ya. Alo. Yo, Joey, sa k pase la menm? Poze wi. Kote w ye la menm? M ap monte pi vil la, sa k genyen menm? Monchè, Jackie lage wi papa, m fèk sot wè Jackie la menm. Oh! Bon nouvèl monchè, bon nouvèl, bon bagay, bon bagay. Ah, menm mwen m sezi tou papa. Misye lage man. Tèt chaje. Enben ok, pa gen danje. Yo, enben fò n fete. Enben ok, pa gen pwoblèm non man. Pa gen danje non piti. Pa gen danje, n ap pale, yeah. Enben ok, ok, m ap rive sou ou, pa gen pwoblèm. Sa bon nèt. Hey, Mitch. Fò nou chanje bagay sa yo la wi, malgre m poko wè mwayen an, men fò n chanje l paske lè mete rido sou bagay sa yo la li pa bon, fò n chanje l. Èske rès kòb Joe ret nan men l? Paske m te di fò n retire rido yo. Men li pa lojik, on bagay si l pa bon, li pa bon nou jete l, ou pa ka met rido bagay sa yo, li pa bon Mitch. Se vre mizè a, mizè a, mizè a, men nou pa ka pral rele plis mizè sou nou non. Kòm ou sot nan prizon, ou pral degaje w travay, paske m pap ka fè yo a kòb lekòl mwen an. Mwen l t ap pi lojik wi Mitch, si w pran kòb lekòl la, epi fè pwomès avè l. Lè konsa, mwen menm m t ap degaje mwen, m t ap fè pwomès, ou t ap fè yon kanpe nan lekòl la, epi m panse lè sa, li t ap pi bon pou nou, nou t ap fè ekonomi. Kòm medam yo te konn di, Jackie fin lekòl, l al nan inivèsite, epi se vòlè l t al aprann. Pa kont, m nan menm fakilte ansanm avè yo epi m pral abandone lekòl mwen. Se biznis ki bay kòb an Ayiti, biznis. Mwen, m pa fini nan inivèsite, kisa l itil mwen? Si m te konnen m te pran kòb sa yo, m te nan inivèsite a, m te, swa m bwè tafya oubyen m te fè lòt bagay, dekwa m t ap, si m te ap vann lòt bagay, m t ap gentan byen lwen. Genlè kote w te ye an te bon pou ou Jackie? Paske m wè se yon lòt Jackie k la. Se vre. Pou nou reflechi. Onè! Respè! Onè! Ah, nou mèt antre. Oh! Leisha, James, Jackie, James, Sa k ap fèt? Bon bagay. Afè pa m. Leisha, pitit fi m cheri. Kòman w ye? Trè byen, wi. Bonswa. Gade yon demwazèl nèt. Leisha. Trè byen. E ou menm? Ok, Flo, pa gen danje. Nou mèt antre, m ap fè yon ti pale avè w. Dakò. Sa k ap fèt menm? Nou la. Eskize m wi, paske ou konnen salon an pa twò kòdyòm. Bon, monchè Jackie, m kontan anpil menn, paske w fini pa jwenn liberasyon w menn. E fò m di w sa, e pa pou 100 rezon jodi a ou wè m akonpanye de pitit fi m, madanm mwen vin la menm. Se paske, tout pandan w nan prizon an, yo kite m 100 souf. Chak jou y ap di m kòman dosye Jackie an ye, èske l prèske libere. Bon, m te anonse yo ke ou libere menn epi m te menm pwomèt yo ke m ap mennen yo vin wè w. Donk, yo anfas ou la, m pa konnen sa n gen pou Jackie. M renmen sa, m renmen sa. Antouka mwen kontan, mwen kontan anpil. Paske m te fin konnen pa gen jistis nan an Ayiti. Sensèman, m te fin konnen pa gen jistis ankò. Konnen. Pafwa yo kite, yo kite, malfini vole, li pa jwenn boul, li pran pay. Antouka Jacky, m kontan anpil. paske ou soti nan prizon an. Ok? Paske bagay sa te ban m pwoblèm. M felisite Mitch ansanm avèk mari m ki mete ansanm pou yo retire w kote w te ye an. Ok? M swete pou w fè atansyon avèk jan de zanmi w ap genyen yo. Ou konprann? Paske w a imajine w, yo mete w nan prizon inosamman, sa sifi pou w fè atansyon avèk jan de zanmi w ap genyen yo. Kounye a ou deyò, e fò w fè atansyon ak jan de bagay sa yo, ok? Fò m di Mitch, m felisite l, s on fanm ki trè kourajez, on fanm vanyant, paske m panse si jodi a ou libere, Mitch pou bokou nan liberasyon w. Avèk Polche ki fè prèv ke l s on bon polisye, san lajan, lè ke l mennen ankèt li wè ke ou pa koupab, epi li fini pa ede w jwenn liberasyon w, sa fè m plezi anpil. E an palan de Mitch, e kisa l ye pou ou? Mennaj ou, madanm ou, fiyanse ou, sa l ye pou ou? Paske m pa ka di w e manman pitit ou, paske m pa konnen w gen timoun. E kidonk, Bechka m felisite w, e Leisha osi, m felisite w, James, m felisite nou. E Mitch, m p ap janm sispann remèsye Mitch pou jefò ke l fè, atout ou menm James, e pou m kapab jwenn liberasyon m jodi a. Malgre m pa t koupab, konprann? So, malfini vole, li pa jwenn poul, li jwenn pay. Konprann? Li pran pay la. Donk, nou pran anpil leson, nou aprann. E kounye a la, gen kèk bagay, gen kèk zanmi nou te konn fè, nou p ap fè l, e gen kèk bagay tou nou aprann. E o fiti, ki p ap rive nou ankò. Mitch se mennaj mwen. Ah ok, m konprann. Men antouka li fè anpil sakrifis pou ou sipoze marye avè l. Ah wi, m konte marye ansanm avè l. Men n ap planifye, ou konnen bagay yo pa yes. N ap gade pou n wè kòman nou te ka fè sa. Men sa rete grave nan lespri m, paske se yon fanm fòmidab. Wi, li merite sa, paske l fè twòp sakrifis pou ou. Yes, n ap panse pou sa. Ok. James, Leisha grandi mantalman. Monchè, lè m di w sa, menm mwen menm sa etone m. Paske m wè toudenkou Leisha grandi, se syèl l ap touche, e sesi. Ou konnen li fèk boukle etid klasik li, li pral antame fakilte. Leisha grandi moralman. E sa fè m santi ke kòb mwen an pa nan dlo non. Pa vre Leisha? Wi papa. Monchè, Jackie, jan m di w lan, m pa t ka pa vin la jodi an paske medam yo t ap mete m cho pou m te fè yo fè yo wè w. E men nou pa p rete, nou oblije ale paske m gen yon lòt pakou ke m pral fè ansanm avè yo. Se te yon plezi e m panse n ap gen pou n pale e pou n wè ankò. Bon, se vrèman dezole paske m pa gen anyen pou m ofri nou, m pa gen anyen pou m ba nou. So, pa gen anyen nan kay la ki fè m pa ofri nou anyen, m vrèman dezole. Mwen panse depi nou wè w, nou gentan satisfè. Wi cheri, se sa. Men yon sèl bagay, fòk Jacky konnen ke malgre tout sa k te pase yo, M pa t gen anyen avè w. Yon sèl ti pwoblèm m gen avè w. Se lè w ap rantre nan baryè lakay la ou pa frape. Ti pwoblèm sa yo ap rezoud. Ok. Byen ok. E James? N ale non medam. Kenbe la wi. M kontan anpil. Salye Mitch pou mwen. Dakò. Mache pran kòb la wi menn. Oh! Kòman sa man? Sa misye ap di la? Sa kap di la papa? Bon m di w Pòlche bon sou nou. Kòman l bon sou nou an? Dosye sa tèlman cho anndan komisarya sa. Pa ti kòb Pòlche pran pou l lage ti vòlè a non menn. E pa vre monchè. E pa kwè. Bon m di w pa di sa bòdi. Ou konnen misye te di w pa rapò a Mitch ki se zanmi l. L ap fè yon jan pou l ka delibere misye. Ki jan de zanmi w ap pale la? M di w Pòlche gen kòb nan men l menn. Pòlche kenbe tout kòb yo nan mouda l li pa ba nou yon goud. Sa se sa w panse, men se pa sa. Sa m panse, ou pa konn mafya sa. E pa vre monchè. Yo, fò w pa wè kòb la non menn. Pa rapò misye te di misye inosan. Inosan nan kisa? Vòlè moto a? Sa, bon m di w, sa se ou ki wè l konsa. Wè nan lavi, fò w pa janm wè kòb menn. Wè w sipoze wè tèt ou dabò. Apre sa w sipoze konsyan menn. Fòk nou wè arestasyon nou te fè a, jan misye te esplike a, li te ka pa bon vre. Paske misye di w, e nou confuse yo vre pa rapò a Jackie avèk Joey. Dosye sa twò cho Pòlche gon kòb sal nan menl. Misye kenbe lajan, pa gen pwoblèm. Se te ou, jou wap pran pòz sa, se te ou menm, ou tap ban ou tap ban mwen, ou tap ban mwen. Valè byè m ou bwè ou konn ki dil ki fèt ki fè w bwè yo? Pou dat pou dat wap bwè byè, wap bwè byè. Ou tap jwenn ladann, pa fè sa monchè, ou konnen m pa tap blow. Depi lontan w visye sou kòb moun. Li pa kesyon de visye sou kòb moun. Nou fè dil ansanm e se yon team nou ye lè nou fè kòb len jere lòt. Ou genlè pa janm rann moun sèvis menn, jan wap pale konsa. M pa konn rann ou sèvis? Antoulèka papa, m kontan wè w menn. M pral nan byen la, m pral nan kou lavil la la, fò w sonje, fò w mete lang nan tèt ou wi menn. lendi? Wi, m sonje sa. Ok, lendi se Chama. Anchante Chama. Mitch te pale mwen de ou deja, men m pa t ko rekonèt ou, m kontan rekonèt ou. Mwen menm tou m kontan rekonèt ou e m kontan wè w. E Lendi te fè pati de staff medam ki te konn ap plede fawouche m, ap rele m moun sal, moun santi. Men li te vin kote m, li te vin mande m eskiz pou yo e li te tou pwofite mande m pou nou zanmi. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen anfòm wi. Bon, se mwen menm ki konn pami lòt medam yo. Ou pa wè kiyès? Ok, medam ki toujou ap moke m yo? Wi, m te nan mitan yo, men kounya mwen pa nan mitan yo ankò paske lè y ap moke w, lè y ap pale lèd de ou, mwen toujou ap pale avè yo, yo pa janm asepte. M pa t wè sa anyen paske m vin reyalize ke li konplètman diferan pa rapò ansanm avèk medam yo. Men èske w wè l ka zanmi w? M panse ke si l asepte abandone staff li, e mwen fenk rekonèt li, li zanmi avèk yo lontan yo menm, si l asepte abandone l pou mwen, pou imilyasyon yo te konn ap ban mwen an prezans li, m gade sa gwo kòm rekonpans, li mande m zanmi, m chwazi zanmi ansanm avè l. Enben oke, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ey, m t ap bliye di nou sa! Ou konnen Jaki lage? Epi w pa di m sa non. Ah, medam ou yo jounalis m pa konn sa yo pral aprann la. Yo pat gentan di sa? Non, yo pa di m sa. Franchman si yo te di m sa depi m vin la m tap mande w pou li kòman l ye. Oh, mesye sa lage medam. Tèt chaje. Avan yè pandan m pral fè yon ti dòmi, epi m tande pòt la frape. Lè m al ouvri, Jaki. M pa kache di nou, mwen byen enjoy. Ou pa bezwen di m. M gentan wè sa depi nan vizaj ou m wè ou te byen enjoy. Ou pa bezwen di m, m gentan wè sa. M gentan wè sa. Mitch. Aprè tout tan prizon sa, m pa ta ka bay Jacques nan yon bon bagay. Se nòmal, se nòmal paske ou pran anpil tan ou pa wè l. Bon, m ap lese nou de a wi medam. Pandan se tan w ap lese nou de a, nou pral kondwi pwogram nan fwa la. Non, kilè n ap fè l? Se pou mete m okouran. Ou konnen m deja la, nenpòt lè. Rele m. Ou konnen m pa renmen pwogram, men ou pa t rele m. Ebyen pa gen pwoblèm. Nenpòt lè ou konnen m gentan, mwen menm toujou sou pwogram. Ou konnen.